kraze peyi a. Avyon pa vole, anbasad pa ouvè, pa gen anyen k ouvè nan peyi a, pa gen lopital. Ok, gade, gade yon parleman, w ap kraze yon parleman avèk fyète. Ou voye kaka anndan an. Men ou pa wè ki moun ki nan antouraj ou, ou janm wè nan live ou son medsen ki medsen ki parèt. Men m garanti w m pral an Frans la, ti fanm ou an, m pral fè l gaspiye tout grenn dola ki gen nan mouda l. Epi w di yo, si Janmsotba rele w nan leta, si Janmsotba rele w nan leta, nou pral met ansanm tou pou w met Janmsotba nan leta. Kòb ou se kòb dwòg yo ye, se kòb lari, se kòb moun kidnapin. Kote w ka peye avoka? Kòb kote w pral pase pou kòb sa yo pa labank frè. Lajan m se labank yo ye. Kot Djòl Loulouz ka peye avoka? Kot Pè Chabi ka peye avoka? Moun yo tou grangou. Ou panse si Djòl Loulouz te ka peye avoka se nan ki pou l t ap ye? Ou panse si Pè Chabi te ka peye yon bon avoka se nan ki pou l t ap ye? E menm lè w ta vle peye pou yo, se Ayiti w ye la kote kòb la, kote w pral ka fè bagay bank, tout bagay ou bloke, ou sou sanksyon tout kote pou gang, pou moun k ap kraze peyi, pou vòlè, pou machann dwòg, pou tout bagay, pou koripsyon, pou moun k ap kraze peyi. Kote w pral ka jwenn kòb pou ta voye ede moun? Ou nan prizon nan peyi nou fin kraze. Ou pa wè sa blan fè nou? Li fin itilize nou. Ou pa wè sa milat yo fè nou? Li kraze, li itilize nou, li fè nou kraze peyi nou, nou kraze lopital nou, nou kraze lekòl nou, nou kraze sinema nou, nou kraze wout nou, nou kraze televizyon nou, nou kraze tout bagay nan peyi a, aprè ou konn sa l fè nou? Lè n fin kraze tout bagay, li cancel tout viza nou, epi l di ret kote n, ret nan pat kochon an, manje kaka. Men w ap ri nan pat kochon an paske w pa konprann sa blan fè w. Men nèt tankou m t ap tiye tèt mwen. Don Kato, pran nou nan pak kochon an seri wap ri se pa fòt ou. Ou pa wè lè w nan lavi w fyè, mwen nèg tankou m, chagren mwen tap tiye m wi. Pou m ta yon moun fin itilize m konsa, li fè m kraze peyi m, li fè m kraze pwodiksyon nasyonal mwen, li fè m kraze tout makèt ki nan peyi a, li fè m kraze lopital, li fè m kraze tout fakilte ki nan peyi a, li fè m kraze tout bagay nan peyi a, aprè sa l cancel viza m, li di m ret nan peyi w la epi manje kaka.